sa pou m met tèt mwen deyò. Lapè Bondye avè w. Ah, ah, nan siye machin, nan siye machin, m tonbe sou vit machin yon pastè ki rele Gary St. Hubert. Mesye sa chante mizik ki di se mwen ki konnen sa Bondye fè pou mwen. Epi li rale m, li di m vin pale w. Ki kote w sòti? Ki paran w? M ap esplike l, m di m se yon pitit jete k ap chèche lavi miyò. E m ap di w sa sensèman avan m ale, si w yon moun ap rann ou sèvis maten, midi, swa, ou pa janm mande l kòman lavi ye lakay ou, ou gon pwoblèm. Paske gen moun w ap vin ede w. Gen moun w ap vin ede w lave. Gen moun w ap fè jounen ap netwaye legliz la. Se pa legliz la l ka netwaye non, men l ap chèche yon kote pou l met tèt li deyò. Ke Bondye beni w atè ayayayay. Rele Jezi! Mes frères et sœurs, kite m di w aswè a, se pitit jete a wi ki vin di w aswè a se Bondye pa w la k Bondye. Se pitit san manman wi ki vin di w se Bondye pa w la k Bondye. Kote moun k ap ede m frape yo? Se pitit ayayayayay ki pa t al lekòl la wi ki vin di w se Bondye pa w la k Bondye. Sèvi Bondye nan move tan. Sèvi Bondye nan bon tan kou nan move tan. E yo pa wè kòman Bondye pale devan Tit. Frè e sè, m kontinye, m kontinye lawout. M ap sèvi legliz, m ap sèvi pastè. Men m manke soti yon polisye wi. Ou konn kòman m manke soti yon polisye? Nan al achte pate pou polisye yo. Lè m wè polisye yo pa sèvi, m foure kò m legliz la. Pandan m ap jwe, m ap jwe konsa, se konsa Bondye pa met men sou mwen tout bon. Men frè e sè, si m al pale de kisa Bondye fè jodi a, m p ap fini. Men m ap di sa, moun Bondye beni an depi parèt bò kote w. Amèn. Frape men w, frape men w, frape men w. Sèvi Bondye. Li p ap fasil pou ou lè w ap viv le prezan, men se lè w pral konprann le futur, ou pral konprann lavi w pa t yon aza. A bon m redi sa m di a, li p ap fasil pou ou lè w ap viv le pre, ou pral konprann lavi w pa t yon aza, se lè w ap viv le futur. Gen bagay w ap viv jodi a ou p ap ka esplike moun li, men gon kote Bondye pral avè w, w p ap pè temwanye kote w sòti. Lapè Bondye avè w. M te abite nan vilaj de la Renaissance. Dènye temwanyaj m ap bay pou m tèmine pou aswè a. M t abite nan vilaj Solidarite pa Renesans. Bò lopital, kòman lopital sa rele bò lakay ou a? Bènamez. Bagay yo pa t bon, bagay yo te nwa. Jiskaprezan se la misye ye. Bagay yo pa t bon menm. M konn ap fè jounen san manje. Pou m manje leswa, m ap veye kilè moun a dòmi. M pran yon bòl, met nan yon chasè nwa. Al mande machann yo si pa gen rès manje. Yo pa vann. Se te lavi. Se te karyè m. Non! Hey! Lavi w pa aza! E m ap di w sa avan m ale, menm si w wè Pòtoprens ap vire tèt anba, lavi w pa ka pase. Ayayay, frape nan kay la madanm. Hey! Menm si w wè peyi ap pran dife, lavi w pa ka pase mal. Menm lè w wè jèn fi ap tonbe, lavi w pa ka pase mal. Menm si w wè moun ap tonbe, lavi w pa ka pase. Paske Bondye se Bondye pa w li ye. Jèn fi, pa fè betiz pou betiz. Pa desann figi w. Paske gen de flè ou wè, sa se yon raje devan flè Bondye pral ba ou. Ou tande sa m di w? Gen de flè ou wè, sa se yon raje devan flè Bondye pral ba. Men frè se sè, ay, lè Bondye pral leve m an diyite, m pral kwaze menm ti machann sa ki te konn fè m kado rès manje leswa yo. Lè sa m te ansanm avèk Nelly Benson. Nelly Benson te gon pitit li t ap opere nan vant nan Bènamez. Epi m di Nelly, ou oblije tann mwen, m wè yon moun la m rekonèt. Lè m parèt m di madanm, ou konn moun sa? Ou kwè w konn moun sa? Dam nan di m. M di ou sonje te gon jèn gason ki te konn vin kote w avèk yon bòl dlo chasè chak swa? Ou te konn ap ba l manje. Moun kòmanse reyini, dam nan ap kriye. M di kontinye fè byen avèk moun ou pa menm konnen si w ap rankontre ankò. E se sa m vin di w la aswè avan m ale. Fè byen a moun ou pa konn si w ap rankontre ankò. Fè byen a moun ou pa konn si w ap rankontre ankò. M di w non mwen avè m. Fè byen ak moun ou pa konn si w ap rankontre. Frè m, sè m, ha, temwanyaj la long. Lè pitit mwen fèt, sou 2 jou.